Bondye konn beni an beni w. An nou kanpe kote ke n ap jwenn lekti pawòl Bondye, se nan Lik chapitre 2 vèsè 10 au vèsè 12. Amèn. Lik chapitre 2 vèsè 10 jisko douzyèm vèsè. Mais l'ange leur dit, N'ayez pas peur. Je vous annonce une bonne nouvelle qui sera pour tout le peuple le sujet d'une très grande joie. Un sauveur vous est né aujourd'hui dans la ville de David. C'est lui le Messie, le Seigneur. Et voici à quoi vous le connaîtrez. Vous trouverez un nouveau-né dans ses linges et couché dans une mangeoire. Parole du Seigneur. Amen. Sijè mesaj pawòl Bondye maten an se la joie dans l'étable. Amen. La joie dans l'étable. Nou prete liv de Lik maten an pou nou fè yon vwayaj, pou nou ale a Nazarèt, ann Izrayèl. N ap kite Nazarèt, n ap antre an Jide, e n ap retounen isi a nan Williamstown. Naturellement, le livre de Luc, à l'instar de livre de Marc, yo gen yon similitid kote ke otè an yo pa temwen okilè dè fè, dè evenman ki te tounen otou de Jezi. E liv de Lik se yon liv ki, nan demach li, yon liv ki alafwa syantifik e espirityèl. Amèn. Lik, li pa t yon temwen okilè, men li rekeyi enfòmasyon l yo de premyè sous. Enfòmasyon l yo te fyab e gide pa le Sentespri de Dye. Li pral ekri liv sa a. E lè nou gade nan Lik chapit premye, vèsè premye o 4, nou wè ke Lik li adrese an sè tèm. Li di, Plusieurs ayant entrepris de composer un récit des événements qui se sont accomplis parmi nous, suivant ce que nous ont transmis ceux qui ont été des témoins oculaires dès le commencement et sont devenus des ministres de la parole. Epi Lik pral kontinye, pral di, Il m'a aussi semblé bon, après avoir fait des recherches exactes sur toutes ces choses depuis leur origine, de te les exposer par écrit d'une manière suivie, excellent Théophile. Laba a Nazarèt, yon vil trankil, gen yon koup, Mari e Jozèf, yon koup ki te konn Bondye, yon koup ki te eksperimante les bienfaits de Dieu, e yon koup tou ki te gen konpwomi avèk Bondye. M t ap tande grand sè nou, sèvant lan, ki t ap chante maten an, yon kantik ki touche nanm. E se sa nou fè pafwa nan demach nou yo pandan ke n ap chante, pandan ke n ap priye. Nou gen tandans chante yon seri de gwo chante. E m pa yon moun ki gen bèl vwa. Men gen yon chante nou, m renmen chante ki di, Seyè, mennen mwen kote ou vle, menm lè ke mwen pa vle. Wa mennen mwen, wa fè li jan ou vle. La volonté de Dieu se yon bagay ki difisil a konprann e a entèprete. E la volonté de Dieu se pa yon bagay ki fasil. Men lè yon moun rankontre avèk Bondye, à l'instar d'Abraham, à l'instar de Moïse, À l'instar de Job, à l'instar de Gédéon, yo konprann que la volonté de Dieu est au-dessus de toute autre décision. E yo enkline yo sou la décision de Dieu. Tèks lan di ke Bondye gen rega l sou Mari. E gen yon anj ki debake kay Mari, li di l ke ou gen pou ansent. À première vue, se yon bòn nouvèl. Menm si Mari pa t ko prè, men Mari te gen yon fiyanse, ki se Jozèf. Petèt otan make, se yon bon siy, paske Mari konnen ke li se yon moun ki fètil. Men nouvèl la pa rete la. Li di w ap ansent, men se pa pou Jozèf w ap ansent. Yon nouvèl chokant pou Mari. Pa bliye nou di w ke la volonté de Dieu n'est pas facile. Nan vi pa w avèk Bondye, m pa konn kòman w konprann Bondye e kòman ke w reyalize vi w, men m vle di w ke nou chak ki la maten an, nou nan pwogram Bondye. Sa l te gen pou Mari a gen dwa diferan de sa ke l gen pou mwen. Men Bondye gen volonte l ke vle depoze nan vi pa m, nan vi pa w. Li ka pote dlo nan zye, li ka pote kritik, men m di w, se yon favè ke nou genyen. Malgre lè doulè, malgre lè tanpèt, malgre lè zimilyasyon, pou volonte Bondye akonpli nan lavi nou. Amèn. Mari ap tande. Zanj lan di l, w ap ansent. Men, se par le biais du Saint-Esprit. Bon, depi kilè Sentespri te konn ansent fi? Se yon nouvèl ki chokant pou Mari. Se yon tanpèt k ap soufle nan lavi Mari. Petèt Mari di, men kijan m pral viv eksperyans sa a? Sa m pral di Jozèf? Sa m pral di paran m yo? Sa m pral di les mamans de la zone? Sa m pral di les notables? Sa m pral di zanmi m yo? Tèks la di, a Jérusalem, en Israël, si nou ta li tout tèks de Lik chapit 2 an, nou wè gen yon anperè ki rele Auguste. Se li menm ki domine alepòk. E li pran desizyon pou l fè resansman. Apre anj lan fin anonse Mari ke l gen pou l ansent, Mari pral pataje sa avèk Jozèf, e Jozèf pral sipòte Mari malgre son enkonpreyansyon o debi. Pa la swit, Bondye pral revele sa a Jozèf atravè lè sonj. Mari e Jozèf yo nan yon tan datant. Yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 7 mwa, 8 mwa. Epi wa sa a ki se Anperè Ogis, li pran desizyon pou l fè resansman. Pa bliye nou di ke Jozèf avèk Mari, y ap viv a Nazarèt, e resansman sa a, nou di ke li pa t yon resansman kòm alòdinè. Anperè a mande pou yo tout moun kite kote ke yo ye a, pou yo ale nan zòn kote ke yo sòti. Lè Bondye pral fè yon bagay, nou ta di lè chodyè Bondye ap kwit, lè sant lan monte, ènmi an toumante. Li te anonse ke sila ki gen pou vini an, se an Jide ke l ap pran nesans. E lè lè a rive, wayòm ènmi an boulvèse, li di, men il faut à tout prix tiye pousen an nan ze a. Yo di ke nou pap kite sa pase. Yo fè resansman menm pou l ka devye le plan de Dieu. Men frè m ak sè m, m vle di w maten an, les promesses de Dieu ne failliront jamais. Lè Bondye di l ap fè yon bagay pou ou nan lavi w, pa gen anyen k ka anpeche l. Gade, si Bondye di l ap ba w yon pitit, menm si tout demon sou latè ta reyini an komite, an bòd, menm si Lisifè ta deside kanpe, si Lesyèl di l ap ba w yon pitit, l ap ba ou l kanmenm. Lè Bondye di l ap pase avèk ou, menm si ta gen barikad, menm si ènmi an ta kanpe, ta reyini lame de Larisi, ta reyini lame dèzetazini an kwa, Bondye ap pase avè w e l pap pase an kachèt. Y ap wè l k ap pase avèk ou dans la main de Dieu. Pa gen anyen ki ka kanpe plan Bondye. Pa gen anyen ki ka kanpe plan Bondye. Pa gen anyen ki ka devye plan Bondye. E lè lè a rive, malgre ènmi an boulvèse, malgre wayòm ènmi an toumante, li fèt kanmenm. Vwala ke Jozèf kounye a, lè lè a rive ki pran Mari pou kite Nazarèt pou ale a an Jide, gwo vant, avèk de trè fèb mwayen. Alepòk, te gen gran chamo, men Mari pa t gen kòb. Jozèf pa t gen mwayen pou l te pwokire Mari chamo. W ap gade Mari avèk Jozèf ki anbrate le chemen de Jide. Yo monte. Men gwosè vant li, li prale. Men sou wout la, malgre difikilte yo, Bondye te avèk yo. Lè yo rive an Jide, ki se lavil de David, paske Jozèf li soti nan lye de David. Aprè kèlke jou an Jide, e se la Mari pral ansent, se la Mari pral gen les douleurs de l'enfantement. Pa bliye nou diw ke li gentan gen 2 jou an Jide. Epi lè akouchman an rive, Mari gen bon doulè, Mari ap rele, Mari ap plenn, paske l pa ka kenbe ankò. E la pli grann desepsyon, nan peyi zansèt, nou ta di koup lan, pami se vye paran, pa gen plas pou Mari akouche. Vèsyon an Louis Segond an di ke pa t gen plas nan otèl, men vèsyon an Semè a di pa t gen plas nan pyès la pou Mari te akouche. Men si gen plas pou moun ki pòtan, kòman fè pa gen plas pou yon fanm k ap soufri les douleurs de l'enfantement? Si gen plas pou lòt moun ki nòmal, lòt moun ki ka mache, lòt moun ki pa gen emergency, kòman fè pa gen yon ti plas menm pou Mari? E tèks la di ke se au cours de chemen, yo rantre nan yon pak bèt. Nan moman fredi, te gen bon fredi, san asistans medikal, san sèvitè, san lè manman. Se la a Mari, nan mitan lannwit, li pral bay nesans a Jezi. E lanj lan pral vini pi devan pou l di, Je vous annonce une bonne nouvelle. Mais qu'est-ce qu'il y a de joie pour Marie? Qu'est-ce qu'il y a de joie pour Joseph? Qu'est-ce qu'il y a de joie? Pandan ke yo repouse l nan sosyete a, pa gen plas pou li nan otèl, pa gen plas pou li okenn kote, li pa asiste. M vle di maten an ke lavi an èlmenm, li se yon oseyan. Amèn. Lavi an èlmenm, li se yon oseyan. Yon oseyan kote ke gen moun ki te konn naje, moun ki te kapab dan le tan, moun ki te fè non yo, moun ki te konn naje men ki pran kou nan lavi, ki pa ka naje ankò. Se yon oseyan kote ke gen moun ki pa konn naje. E se yon oseyan tou gen moun ki konn naje e ki ka naje. Bondye mete yo ansanm. E se sa nou reprezante maten an, legliz de Dye. Bondye tèlman fè pwovizyon pou legliz, li ame legliz avèk tou lè don ke l konnen ki nesesè. Men pa sa sèlman. Akote don ke Bondye ban nou, li met mwayen nan pòch nou tou. Li fè anpil nan nou de gran entèlektyèl. Li ban anpil nan nou bon mwayen pou sipòte. Lè vi an se yon oseyan a kèlke pa, lè lanmè a ajite, lè tout bagay bloke, Bondye bezwen de najè, li bezwen de pasè pou pran sou do l sila yo pa konn naje yo. E l bezwen egalman de najè, de sovtè, m pa konn si se le vrè mo, pou kenbe men sila yo te konn naje, men ki pa ka naje ankò. E pou mete yo sou le riv de la vi. E se sa Joseph te ye pou Marie. La Bible dit que Joseph était un homme de bien. Joseph te konpatisan. Joseph te bon. Malgre l pa konprann sa k rive nan lavi Mari a, men li di, m pap kite l. M pap abandone l. On lè m te renmen, on lè nou te pataje istwa ansanm, men kounya la m pap lage l. M pap lage l ba sosyete a devore. M pap lage l ba sosyete a fini avè l. Menm si m ta gen ti pwoblèm pèsonèl avè l, n ap jere sa. Paske la Bible dit que Joseph cherchait à rompre secrètement avec Marie. Se te yon bon gason. San eskandal. Pa sou la plas piblik. Bon, si te jodi an sa te pase, sou Facebook, sou rezo sosyal, Mari te nan kouri. Men Joseph di, m ap kouvri wont lan pou ou. M p ap kite l. Konbyen mari ki prè pou l kouvri wont madanm ni? Konbyen madanm ki prè? Nan sal la m kwè n gen de Joseph la wi. Konbyen Joseph ki prè pou l kouvri wont madanm ni? Menm si vin gen gwo vant, menm si cheve nan tèt li vin blanchi, li di men pa konsa m te pran l m p ap kite l. Se pa m li ye. M ap kanpe avèk li jiska lamò. Konbyen Joseph ki gen la? Konbyen ami Joseph ki genyen? Lè sa te bon, te konn sòti ansanm, te konn manje, men kounye a l fè yon stwòk. Ou panse avè l? Ou dwe pase vizite l? Lè w touche ou dwa fè yon ti pwovizyon pase wè l? Bondye vle itilize mwen menm ak ou kòm dè pasè. Gen anpil nan nou ki la a ki soti an Ayiti, Bondye pase ak ou mennen w Ozetazini, men Bondye idantifye w kòm yon pasè. Ou te konnen gen moun nan fanmiy ou, si w pa panse avè l, l ap mouri nan sa l ye a? Ou te konnen nan anviwònman imedya kote ke w soti, gen jèn fi, si koup pa w la pa dakò pou nou antann nou, Pou di n ap sipòte jèn fi sa a. Ou konnen sou kont ou vi l ap pase nan tenten. Ou konnen gen frè legliz lan nan tanpèt k ap soufle nan lavi l lan. Ou konnen si ou menm menm ki konnen sitiyasyon l lan, non sèlman priye pou li, men panse avè l, di m p ap kite l nan sa li ye a. Ou konnen l ap mouri avan lè l. E lè sa a, l ap mouri sou konsyans ou. E w ap gen kont pou rann bay Bondye. Nou dwe gade otou de nou. Konbyen de moun ki te konn aji nan tout domèn, ekonomikman, espirityèlman? Gen moun ki la ki te konn priye, men ki pa ka priye ankò. Gen moun ki la ki te gen zèl, men ki pèdi zèl yo pou yon rezon kèlkonk. Wòl pa m, wòl pa w, se pa chèche jije konn le poukwa, men se pote lamen pou di si m pral nan syèl, m p ap kite frè sa a. Paske yon lè l te konn priye, yon lè l te konn jene, yon lè l te konn adore. M ap tounen, m pral pran l pou nou fè lawout ansanm. Jozèf di, M ap adopte sa k nan vant Mari a e m ap fè de li pa m. Se te pa twò lwen de sela ke m t ap pale avèk frè Andre. Nou toujou ap pale ansanm, mwen di l ke gen yon bagay pou legliz konprann. Il y a le royaume de Dieu, il y a la justice de Dieu. E se sa l di nan Lik. Chèche wayòm nan e chèche la justice de Dieu. Ou ka anndan wayòm nan, men w enjis. Ou bezwen les deux à la fois. Si Joseph te kite je Mari, li t ap gen rezon. Ou pa dakò avè m? Li t ap gen rezon. Men l pa t ap jis. Kòman l ta ka fè kite l pandan nan moman ke l pi mal la? Kòman w ka fè kite madanm ou, chwazi pou kite madanm ou pandan ke l fè yon estwòk? Ou touye l. Kòman w dakò pou kite mari w paske l ap pale anpil? Men l ap pale anpil petèt paske l strese. Paske l ap travèse yon sitiyasyon espesyal nan lavi l. E se moman menm sa, e moman sa menm Bondye bezwen w bò kote l pou konprann li pandan lòt moun pa konprann li. Pou konprann li pandan bòs travay la pa konprann li. Pou konprann li pandan vwazen yo pa konprann li. Se sa k fè Bondye fè de ou yon pati nan li menm. Amèn. M t ap gade nan televizyon sa genyen 2 mwa de sela, yon manifestasyon ki t ap fèt an Turquie, kote ke yon gwoup jèn di yo bezwen tounen an Ayiti paske bagay yo vrèman pa bon dèyè a. Li fè frèt, yo pa gen kòb pou manje. E yo di si yo pa fè anyen ditou, y ap mouri. Alò, y ap adrese a gouvènman ayisyen an espesyal. Poutan, Ayiti ap chèche yon viza pou l al nan lòt peyi li menm. Epi, à mon grand étonnement, kèlke semèn apre, yon jèn gason ki nan anviwon petèt 32 zan, li di si pa gen anyen k fèt, n ap mouri, m ap mouri grangou, m pa ka manje, m pa gen kote pou n dòmi. Jan w wè Ayiti ye la a, li di m prefere tounen Ayiti. E se pa konsa l te kite Ayiti. Epi, kèlke semèn apre, m al tonbe sou eleman sa ankò sou Facebook ke l mouri. Jèn gason, anviwon 32 zan, 34 an. Men pa gen yon moun, pa gen yon enstitisyon ki te tande kri l, ki te di m ap pase avè l. M te gen yon konvèsasyon egalman avèk yon Espanish. Li di m ke li te marye avèk yon dam. Mwen di l, men pou konbyen tan? Li di m pou 3 zan. Epi li di nou marye, dam nan ansent yon premye pitit, li pèdi premye pitit la. Li ansent yon dezyèm pitit, li pèdi dezyèm pitit la ankò. Dam nan ansent yon twazyèm pitit, o bout de 3 zan, l fè 3 pèt. Epi tèt li ale. Misye di, lè m sot travay, m gen dwa di, cheri, kòman w ye, kòman jounen an te ye? Si dam nan te chita, dam nan leve kanpe. E l ap mache nan tout kay la. Misye di, men m di l konsa, si l pa frennen m sa, m ap kite w. M di, men, kòman w panse l konprann sa w di l la? Li di l konnen se jwe m ap jwe. Li konnen nan blag mwen ye. E li di efektivman, m pran l mennen l nan yon sal sikatri. M ba l 3 mwa, m kite l. M di, ou kite l? Li di, wi, m kite l. M di, ou pa janm wè l ankò? Li di, non, m pa janm wè l. M di, ou pa janm pale ak fanmi l? Li di, no. M di, men nou abite lwen? Li di, non, paske kay mwen avèk kote dam nan abite a, li jis nan kònè a. M di, men ou pa jije ke l te yon bon madanm? Li di, m pa kwè m janm jwenn yon fi konsa ankò. Mwen pa kapab. Yon koup marye ki fè sèman devan petèt prèt ou pastè, l ansent pou li, epi nan moman ke l bezwen l lan, bezwen asistans li an, e lè sa nèg la chwazi pou vire do. Se mond sa ke mwen menm avèk ou ke n ap viv. E se pa tout sa w wè deyò a ki parèt wouj ki wouj vre, ki nwa ki nwa vre. Se yon mond ki ranpli avèk ego. Moun pa vle sipòte moun. E si w bezwen wè kote ki gen ego, se antre anndan legliz. Menm pou le ministè, tout moun vle vire kamera sou yo. Tout moun vle wè tèt yo. Se mond sa a ke n ap fè fas jodi a. Se ladan l ke n ap viv jodi a. Yon mond san konpasyon. Yon mond de jèn lou. Yon mond sovaj. Anj lan antre nan etab lan, li di, Je vous annonce une nouvelle qui sera pour le peuple le sujet d'une très grande joie. Mais qu'est-ce qu'il y a de joyeux pour Joseph? Ann nou antre ansanm nan etab la maten pou wè yon etab kote ke plen eskreman bèt, gen movèz odè, pandan ke nan mitan lannwit li fè frèt. Joseph ki temwen les douleurs de Marie, pa okenn kote ki vle resevwa yo. Timoun nan fèt, pa gen kouch, se nan kote yo bay bèt bwè, se la l mete l kouche. Joseph kite lakay li, li nan yon zòn kote ke an Izrayèl, kote ke lospitalite se te youn nan grand vèti pou moun ki kwè nan Bondye. Epi se jis le revers de la monnaie ke l ap viv. Qu'est-ce qu'il y avait de joyeux pour Joseph dans l'étable? Ou pa panse sa? Kisa k te gen la a? Kisa k genyen? Kisa anj lan pral anonse Joseph? Nan mitan doulè ke l ye, m panse ke Joseph non sèlman l te asiste a petèt youn nan pi gran tanpèt nan vi l, men Joseph menm an swa te tounen yon tanpèt. Paske lè ke nou fè fas a sitiyasyon de la vi, les problèmes de la vie, dans un premier temps, pwoblèm nan li anviwone nou. Men gen yon lè k rive nou panike, nou menm tounen pwoblèm nan. Nou bliye Bondye, nou bliye pwomès Bondye yo. Li imen. Qu'est-ce qu'il y avait de joyeux pour Joseph nan yon sitiyasyon parèy? Men si nou ta kite Joseph, nou ta di, men egalman, qu'est-ce qu'il y avait de joyeux pour Marie? Nan moman ke Mari akouche an, li gen timoun nan, se premye pitit l ap gen nan vi l. Ta sipoze gen bon bannann k ap bouyi, poul ap bouyi, tizann. Ta sipoze gen les mamans de la région kote k t ap vini pou chofe timoun nan, ba l afeksyon, asiste l, koupe lonbrik pou li, ba l te cho. E pa sa? Se sa k ta sipoze pou Mari. Men Mari nan yon kwen. E asireman l ap ansanglante paske li fèk akouche. E li fè frèt. Bon, si nou ta rantre nan sal la maten an, pou pwoblèm ke w gen la, si ta yon moun ta di l vini pou l anonse pou w yon bòn nouvèl, kisa l t ap ye? Nan semèn sa a, mwen pran nouvèl youn nan pitit yon zanmi nou ki malad, li gen anviwon 8 mwa depi ke l akouche, li rive lopital, yo wè ke l gen yon kansè. E lè yo fè biyopsi, yo wè ke kansè a gentan anvayi vant li. Bon, si anj lan ta vini nan mitan sitiyasyon sa ke dam nan ye, l ta di l ke, Je vous annonce une bonne nouvelle, avèk kansè a ki anvayi tout vant li an. Gen moun maten an pandan m ap pale avèk ou la ki mari l kite l aprè ba l yon lèt de divòs, l abandone kay la, l kite l avèk yon bann timoun. Gen moun yo koupe kouran, yo koupe gaz pandan m pale avè w la. Gen moun k ap viv nan yon kay san hit. Gen lòt moun petèt k ap tande nou la ki anba pon. Gen moun yo mete deyò lakay yo. Gen moun ki la pa gen yon grenn moun ke l ka konte sou li. Pa gen anyen ke l ka fè. Pa gen okenn levye ke l ka deplase pou l chanje, pou l fè yon lòt bagay. Gen moun ki separe avèk mari l, kite mari l Ayiti oubyen kite ak madanm ni, kite madanm ni Ayiti pou chèche yon lavi miyò, ki rantre isit, ki gen 5 an, ki gen 10 an, ki gen 15 an, ki pa ka wè pitit li, ki pa ka wè mari l. E pou ta di l maten an, je vous annonce une très bonne nouvelle, qu'en serait-il? Kisa l ye? Ou pa dakò? Men m vle di w maten an, nan etap sa a ke anj lan te prezante a, se pa t nenpòt ki etap. Se yon kote ke te konn sakrifye, te konn pote an bèt o sakrifis pou le temple de Dieu. Ou vle lavi w maten an yon kote ke Bondye ka depoze de sakrifis? Ah, si l konsa, c'est une bonne nouvelle. Lè anj lan parèt nan etab lan, li pa sèlman wè, li wè ekskreman yo. Li wè gen move sant. Men li wè gen pay tou. Paske nan Jenèz li di lè lòm fin peche, epi lè Bondye ap vini, yo pran pay, yo bare nidite yo. Bondye wè. Bondye wè. Lè anj lan vini, li pa sèl, li non sèlman wè ekskreman, li wè odè yo, men wè egalman lapay ki kouvri ma honte et ta honte d'aujourd'hui. Li di sa se yon bòn nouvèl. Lè anj la ap gade, li wè e l konprann les douleurs de Joseph. Li konprann l'humiliation, le refus ke Joseph t ap viv. Men lè l gade, li wè gen de brebi ki la, e pami brebi yo, il y en a un qui est le sacrifice ki pou ban m jodi a ak ou menm esperans syèl la. Li di sa a se yon bòn nouvèl. Lè anj lan parèt, li wè Mari, li wè les déceptions de la vie, li wè tout bagay, li di, men lè l gade, li wè le nouveau-né, le sauveur, le Messie, le Seigneur. Li di, men gen doulè vre, gen soufrans vre, gen imilyasyon vre, gen kriye vre, men si Sovè a la, si Mesi a la, si Seyè a la, gen rezon pou gen jwa. Sa se yon bòn nouvèl. An nou ale ansanm, se nan vèsè, nan menm tèks la, chapitre 2, vèsè 30, vèsè 28 au vèsè 32. Se Lik chapitre 2 vèsè 28. Li di, Ban m vèsè 27 la. Vwala. L ap pale de Simeon la. Li di, il vint au temple, poussé par l'Esprit. Et comme les parents apportaient le petit enfant Jésus pour accomplir à son égard ce qu'ordonnait la loi, il le reçut dans ses bras. Bénit Dieu et dit, Maintenant, Seigneur, tu laisses ton serviteur s'en aller en selon ta parole. Car mes yeux ont vu quoi? Ton salut. Salut que tu as préparé devant la lumière pour éclairer les nations et gloire d'Israël, ton peuple. Ces derniers temps, gen yon mouvman ki trè popilè, kote ke anpil moun ap di ke n ap sèvi, le christianisme, n ap sèvi yon Bondye enpòte. M ap swiv byen, gen yon jènòm ke m konnen ki se pitit yon ansyen ouvriye, e l pran sa kòm yon sijè pou l ap pale mal de la personne de Jésus, kòmsi se Jezi se Dye pou Izrayèl. Men tèks sa di mwen avèk ou menm, la lumière pour éclairer les nations et gloire d'Israël ton peuple. Se pa Bondye pou Izrayèl. Se pa sovè pou Izrayèl. Se pa le Seyè pou Izrayèl sèlman. Se pa le Mesi pou Izrayèl sèlman. Se Mesi pa w. Se Mesi pa m. Se Sovè pa w, se Sovè pa m. Se Seyè pa w, se Seyè pa m. Malgre les tempêtes, malgre les bouleversements, malgre les reculs, malgre les mauvaises nouvelles, nous sommes dans la joie. Car notre Sauveur et Seigneur est dans notre vie. Et nous allons de victoire en victoire. Nous allons de victoire en victoire jusqu'au matin de l'enlèvement. M vle di w maten an, si ènmi an pa t ka anpeche Jezi fèt, li pa t ka anpeche l mouri e resisite le twazyèm jou, si l pa t ka anpeche l moute tou vivan nan syèl, li p ap ka anpeche l retounen vin dèyè nou. E l p ap ka anpeche mwen ak ou ale dans la gloire de L'éternel, jan nou sot chante maten an, pou nou gen plas nou dans le palais. Bondye beni nou.